Salut, salut, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Mwen menm kote pa m, mwen anfòm, m ap kenbe avèk gras de Dieu. Jodi a mwen vini avèk yon lòt ti videyo pou nou. Nan videyo jodi a, nou pral pale de bat laponyèt. Èske li gen danje ladan ni? Èske li bon pou sante moun? Ki avantaj ki gen ladan? Jis avan nou ale pi lwen ansanm avèk videyo a, n ap pran yon ti tan pou nou remèsye tout ansyen avèk tout nouvo abòne nou yo. Nou di w anpil mèsi. Mèsi pou sipò w. Mèsi avèk ou menm ki ap gade videyo sa kounye a e videyo sa se rezon menm ki pral fè w abòne ansanm avèk chanèl la. Mwen di w mèsi e byenvini. Mèsi ansanm avèk chak grenn moun tou ki pral kite yon like pou mwen. Mèsi avèk chak moun ki pral pataje videyo yo pou mwen. Mèsi ansanm avèk ou menm tou ki pral kite yon kòmantè pou mwen. Mwen ap vrèman apresye sa. Pa bliye pase vizite nouvo chanèl mwen ki se Manmi Ma Pâtisserie. M ap vrèman kontan resevwa nou nan fanmiy Manmi Ma Pâtisserie an. Deja mwen di nou mèsi e byenvini. Ann pran yon ti kout poz, n ap tounen ansanm avèk videyo a. Ok mes chéris, mwen tounen ansanm avèk videyo a. Jan mwen te di nou an, nou pral pale de bat laponyèt, ki danje ki gen ladan l, èske li nòmal, èske li gen avantaj ladan li, nou pral pale de tou sa. Videyo sa nou fè l, nou genyen 2 3 abòne ki te fè nou demand lan, epi jodi an mwen deside vini ansanm avèk videyo a. Pou n kòmanse, kisa ki laponyèt? Laponyèt la se lè yon gason deside satisfè tèt li pou kont li san li pa bezwen yon fi. Li kapab fè l sou foto yon moun ki se mennaj li konsa tou gen moun ki fè l gen dwa ap gade foto yon lòt moun epi li bat laponyèt sou li. Kijan yo bat laponyèt lan? Gason an gen dwa M konn tande yo di yo pase chanpou, yo pase yon librifyan nan peni yo pou ka ede yo fè travay lan pi byen, pou travay la kapab pi fasil pou yo, epi y ap fè mouvman monte desann ansanm avèk peni yo jiskaske yo voye. Pou yon fi, yo rele pa fi an lapondwèt. Fi an, li menm, se lè fi an ap woule tèt krèk li pou l ap satisfè tèt li. Li kapab fè l avèk foto mennaj li, foto moun ki pa mennaj li, foto mari l. Li kapab fè sa. Nan twou bouboun li, li kapab ap rantre dwèt li. Tout sa se sa an gwo ki laponyèt lan, jiskaske fi an li voye. Èske li nòmal pou yon fi oubyen yon gason ap bat laponyèt? Li pa gen okenn pwoblèm pou yon fi oubyen yon gason bat laponyèt. Anpil moun viv eksperyans sa sitou pou moun ki ap viv relasyon long distans yo, moun sa yo pafwa yo fè sa. M pa di se tout, men anpil moun ki viv relasyon long distans, yo bat ti laponyèt yo anpil, sitou aprè ke yo fin pale ansanm avèk moun nan, bèl ti pawòl ap tonbe, bèl ti foto tout nu ap tonbe, bèl ti videyo kò nu tonbe, epi sa kapab fè moun nan li bat laponyèt, li pa yon pwoblèm. Yon moun kapab bat laponyèt. Souple, mwen pa pale de kretyen, mwen pa pale de moun ki legliz, m ap pale, mwen pa preche, ok? Mwen ap pale de sante. M konnen gen moun ki pral vin di yon kretyen pa sipoze fè sa, yon kretyen, mwen pa pale de kretyen la, mwen pa preche, m ap jis pale de lasante. Bèl ti pawòl fin tonbe, pafwa moun nan konn tèlman gon anvi lakay li, si li pa fè yon fason pou li satisfè tèt li, li kapab gen gwo senti fè mal, ok, li kapab ba l tèt fè mal tou, se sa k fè gen moun ki konn reziye yo pou yo satisfè tèt yo pou kont yo. Èske genyen danje nan bat laponyèt? Daprè bouch. Yo toujou di ke li bay, li fè moun chèch, li fè moun soud, li fè yo fè maladi tibèkiloz, anpil lòt bagay ankò yo toujou konn di ke lè ou bat laponyèt li fè ke ou genyen, men jiskaprezan poko gen yon etid ki kapab pwouve sa, pou yo di w ke wi daprè tèl etid ke yo te mennen sou fi, sou gason, men konbyen moun ki bat laponyèt e ki gen tèl maladi, men konbyen sou 100. Lamedsin poko ka jwenn yon enfòmasyon pou l pwouve tout sa moun yo toujou ap di ke laponyèt bay. Ki enpòtans laponyèt gen? Enpòtans laponyèt, li ede moun konbat sa ki rele enfidelite, ok, lè ou gen mari w oubyen mennaj ou oubyen madanm ou ki ap viv lwen w, li ede w konbat enfidelite, lè ou bat laponyèt, ou pa twonpe moun nan avèk yon lòt, ou prefere e satisfè tèt ou pou kont ou la ou pa twonpe mari w oubyen madanm ou. Dezyèm avantaj ki genyen nan laponyèt lan, psikolojikman li ede w konbat strès, lè ou bat laponyèt li, menm jan lè yon moun ou fè bagay li ede w konbat strès, se menm jan pou laponyèt lan li ede moun konbat strès. Twazyèm avantaj ki genyen nan laponyèt lan pou mesye yo sitou, lè yon gason bat laponyèt, li vrèman difisil pou gason sa ta fè sa ki rele kansè pwostat lan. Èske yon moun kapab fè anpil tan ap bat laponyèt, tankou pa egzanp, èske moun nan ka fè 4 è, 5 è de tan ap bat laponyèt? Non, li pa rekòmande pou w ap fè tout tan sa ap bat laponyèt, li p ap bon pou sèvo w. Menm jan lè w fè bagay anpil, lè w fè bagay twòp, ou fè l souvan, li pa bon pou sante w, se menm jan tou pou laponyèt lan, lè ou bat li twòp, ou fè l twòp, li vin gen repèkisyon sou sante w. Sa kapab twomatize kò kavène ou yo. Li kapab ba w tou yon maladi ki rele lapeyewoni. Lapeyewoni an se yon maladi ke ou kapab fè nan peni w lè ke ou genyen ti blesi nan peni w. E lè gason sa ap bande, li kapab bay gason sa gwo doulè, se sa k fè li pa rekòmande pou w fè twòp tan ap bat laponyèt. Èske yon gason kapab fè 2, 3 ke laponyèt? Pa egzanp, li fin voye, apre sa, li santi li pa satisfè, li tounen fè sa ankò, èske l kapab fè sa? Wi, si ou kapab fè 2, 3 ke pandan w ap fè bagay, li pa yon pwoblèm. Bat laponyèt la, se kòmsi se bagay ou t ap fè, oke? Si ou kapab fè 3 ke fè bagay, se menm jan tou ou kapab fè 3 ke laponyèt, li p ap ba w pyès pwoblèm. Ki danje ki genyen lè yon fi ap bat laponyèt, lè yon gason ap bat laponyèt? Danje ke li genyen ladan l, se lè ou adikte pa sa ki rele laponyèt la, li vin tankou yon dwòg pou ou, ou gen madanm ou, ou gen mari w bò kote w, pou w alèz, pou w satisfè tèt ou, se laponyèt pou w fè, ou prèske pa sou madanm ou, ou vin adikte, se kòmsi se yon moun ki dwoge pa laponyèt, si l pa bat laponyèt li p ap satisfè, se pi gwo danje ki te kapab genyen nan sa, lè ou kite laponyèt la pran plas mari w, oubyen li pran plas madanm ou. Gen gason ki tèlman adikte oubyen fi ki tèlman adikte pa laponyèt lan, sa vin pran plas fè bagay lan nan relasyon an, li menm avèk madanm ni, yo pa fè bagay souvan, yo fè bagay on lè konsa, e pa mande tou si fi sa ta nan kont avèk mari l, yo ta nan yon ti fache, fi sa te mèt te griyen bouboun ni devan mari li, sa pa enterese l, paske li gon fason pou l ka satisfè tèt li, li kite laponyèt lan pran plas fè bagay lan. De mèm pou fi an tou, si li adikte pa lapondwèt lan, si l nan yon ti kòt avèk mari l, li pa kyè, ok, li konnen li kapab woule tèt krèk li, li kapab bay tèt li dwèt jiskaske li voye, li pa kyè. Atansyon pou nou pa kite laponyèt oubyen lapondwèt pran premye plas nan relasyon nou an. Sou sa ki gen a wè ansanm avèk sante w, si toutfwa ou ta wè ke ou bat laponyèt, ou pa byen, oubyen ou wè ke ou pa ka kanpe, ou pa santi w alèz, ou santi w fèb, ou tonbe, konnen se pa laponyèt lan ki fè w sa, ou te deja malad. Si toutfwa w ap byen manje, w ap byen bwè, ou mèt bat laponyèt, ou p ap gen anyen. Se de mèm tou si yon gason ap fè bagay souvan, li pa byen manje, li pa byen bwè, moun sa a, li kapab tonbe, se menm jan pou laponyèt la. Lè ou ap fè bagay sa yo, li bon pou ta manje souvan, pou manje byen, ok, pou pa ap peze lajan, ou gen lajan w ap peze l, ou pa vle manje, oubyen ou tèlman w ap fè yon travay, travay, ou pasyone de travay lan, ou pa manje, sa kapab fè si w ap fè bagay, w ap tonbe, oubyen si w ap bat laponyèt, w ap tonbe, w ap santi w pa byen. Men se pa laponyèt lan ki fè w pa byen. Èske laponyèt kapab fè yon gason pa gen bann? Mwen toujou tande y ap di sa. Men li pa yon verite. Laponyèt pa ka fè w pa gen bann, laponyèt pa kapab fè ke ou pa dire. Okontrè, laponyèt lan li ede w pou kontwole ògasm ou, li ede w pou w kapab dire plis sou yon fi, ok. Ok, mèsi, se la mwen kanpe ansanm avèk videyo a. Mwen espere ke abòne, 2, 3 abòne ki te poze m kesyon yo, mwen espere ke nou gade videyo a e nou rive satisfè ansanm avèk kesyon ke nou te poze m nan. Nou aprann kèk bagay tou e sa ap vrèman fè m plezi. Mwen di nou mèsi anpil, mèsi pou sipò nou chak. Mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki pral pataje videyo a pou mwen, k ap voye yon fanmi, yon zanmi vin abòne. Mèsi avèk chak grenn moun ki pral kite yon like pou mwen. E mèsi avèk ou menm tou ki pral kite yon kòmantè pou mwen. M ap vrèman kontan sa. Mèsi, se te zanmi nou Martine. N ap kwaze ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine. Ciao, ciao, je vous aime. Mouah!